Yo, diferan. Misye fèk vin nan zòn nan wi. Wi menn, misye fèk sot nan mòn wi menn. Avè menn misye vin jwenn mwen la. Depi lè manman m fin mouri a, misye avè m li ye wi menn. Ah, misye pa poze menm non papa. Ah, m pa nan rabri nan zòn nan non menn. Yo, dat m tann dat m nan zòn nan menn. Sa misye ap fè m pa fè l non papa. Gade m tann dat m ap koze a Betina, li pa janm reponn mwen. Ta sanble l renmen a misye. Gèt mesye, m pran gòl. Kouman w pran gòl la menm? Ou te nan game nan tou zokòt. Ay, jan m wè w sezi a la, ou te sou kou a. Yo, man, on fanm ap foule lontan, m san fè parèt men li bon sou mwen. Ebyen zokòt, pa gen tèt cho non. E nou de t pran kou. N a met ansanm nou n bay kou zokòt. Pa gen pwoblèm non, m p ap demontre misye sa non menn. Jamè. Enben ok. N ap poze nou pou n bay kou. Pa gen pwoblèm. Alèz. Alo? Bonswa. Kòman ye cheri? M anfòm wi cheri. A, m tèlman anvi wè w la cheri. Fò ta fè yon jan pita cheri pou m ta wè avè w. A, m kwè p ap gen pwoblèm cheri. En? Kisa cheri? Nou nan makèt? Bon depi maten menm nou fin manje bagay mwen chita la pou kont ou menm. Ou pa vin kote m ou wè m nan game nan ou pa veye m. Sa k pase menm? Ou konnen menm, nou poze nou, nou poze nou menm. Talè bòs, m pa konprann ou tou non. Sa ki nan senti? Senti an? Ou konnen menm nan, nou pa grandi, nou pa grandi lavi, nou pa nan pot chay menm. Nou kwochi. Men lè fini ti bòt, e ou t al nan gè menm? Ah. Ay, gen pwoblèm gen vin kote nan pale m bay de gè menm. Yo zokò sa w genyen menm? E, sa w gen la mesye? E, m pa di non fon mesye. Madanm mwen se m ap pale avè l. M rele m di m anvi wè l, li di pa gen pwoblèm. Kounye a li di m o, m di pou vin wè m pita, li di l ap vini, di o, lè li fanmi l nan makèt mesye. O o. Sa k makèt la? Makèt? E pa makèt manzè t ap di non men. M wè makèt la yon ti jan raz men. But, mennen l nan sipèmache pito men. Yeah, e sa l ye. Bon bagay piti. Sa l ye. Pita men. Li bon di men. E ou? Li pran, m al sipèmache a. Alo cheri, mwen apèl la te koupe, kote m ye a wi, gen pann siyal. Hein, non, ou mèt vini wi. Men, ou te di m talè, ou te di m makèt. Men mwen makèt la yon ti jan twò raz wi cheri. Sa w panse m ta mennen w nan yon ti sipèmache? Sa w panse m ta mennen w nan yon ti sipèmache?